Pa sa, pa sa. Se Leve k ap pale. Pa sa, pa sa, se yon masisi. Depi w wè m di yon bagay, m kanpe dèyè l. E se sa k fè m di w, se sa k fè, lè pa egzanp mwen di w, e pa sa, pa sa se yon dyabolik de divèsyon pou kontre wayòm Bondye a. Sa di, se pa yon mens afè. Jan m di w la, yon moun ki pratike l nan kò l, li pi fasil kòmsi pou tout moun, pou sosyete a kondane moun sa, men yon moun. Men mwen la kochon. Ah, mèt 202 moun. Ayiti se sèl peyi moun k ap fè kaka jwenn entèvyou plis ke moun k ap regle bagay serye. Se sa fè m pi rayi Ayiti, m pi rayi Ayisyen. Moun k ap pale kaka, moun ki p ap regle anyen serye, hors de sosyete a, moun k ap fè malpwòpte nan peyi a, se yo ki jwenn entèvyou plis ke moun ki sou bon chemen an, moun k ap regle bagay serye, moun k ap motive ti jèn, moun k ap fè dis, moun k ap fè dat. Nèg sa pa nèg pou n te sipoze bay entèvyou ankò. On nèg di w li vin nan lanfè menm Satan kouri. Ki entèvyou te vin pou bay nèg sa? Se lè m di nou se on pèp iletre. Konprann? On vye pèp nou ye, on rès pèp, on ma pèp, on ki pèp, on pèp penyaze nou ye, on pèp kwabosal nou ye, nou salòp anpil, nou pa panse anyen, nou pa konstwi anyen, nou pa bay respè a anyen. On nèg ki di w li kwaze a Jezi, Jezi te ba l lamen, ou pran nèg sa w ap fè l fè kaka nan figi moun toujou. L ap esplike w, l ap di w, o, sa nèg sa, ki sa serye ou panse nèg sa ka di? O langèt, mesye. Pèp ayisyen se yon pèp ki te sipoze egziste apre tout pèp. Se yon, kòm nou, jan nou ye a tou, nou poko fin, konprann? Yo wè yo ba n respè tou. Ou wè yo pa ba n okenn respè. Kaka sèlman nou la pou n pwòp. Ki tande w ka tande nèg sa? Kisa nèg sa pral di pou w tande l? Si w poko tande sa misye te di nan premye entèvyou, ou ka panse m pa gen rezon. Al gad ansyen entèvyou kote misye ap radote, ap ranse, pale kaka sèlman nan yon entèvyou. Epi yo reba l entèvyou ankò. Pandan gen ti jèn ki la k ap soufri, ki gen motivasyon, k ap kreye, k ap dis, k ap dat. Yo pa janm ba yo entèvyou. Fè kaka! Pèp ayisyen depi w ka fè moun griyen dan w, ou sipoze alonè. Depi w konn joure, ou ò sosyete a, se ou ki sipoze alonè. Pèp grapyay nou, pèp chen nou ye. Mwen m pa gen pou m danse koul ansanm avè l. Lè m di m pa vle wè nou, m pa vle wè.